Bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Ah! M oblije mete ti souri sou lèv mwen paske jan bagay yo ye an nan peyi an, bagay yo pa fasil. Men si w ap koute peyi an kòmsi pou fò w pa ta kite souri sou lèv ou, ou deja echwe. Paske bagay yo difisil nan peyi nou. M pa avèti nou, m pa pral di men konbyen moun ki pran anba live lan, se pa sa ki enpòtan. Wi, Dimitri Saint-Louis. M konnen w p ap pa la. Wi, Dimitri Saint-Louis, Valérie Joseph. M konnen nou p ap pa la. Wi, m konnen sa. Georges Hippolyte, mèsi anpil. Jodi a yo p ap joure m non, paske m pa vin pale de bèl fanm. Paske m toujou di tout moun sa, m pa yon bèl fanm. Sa k fè n ap wè, m pa konn makiye, m pa konn, m pa yon moun kòmsi ki akwo avèk labote. E, m akwo avèk lapwòprete, men m pa akwo avèk labote. E konsa m ye. Bote se bèl bagay wi, men mwen menm, m pa twò akwo avèk bote sou kò moun, bagay konsa. Mwen akwo avèk lapwòprete, paske depi gen pwòpte, ap gen bèl kanmenm, ap gen bote. Ok? Donk, se sa ki enpòtan. E menm jan pou peyi nou, e depi gen pwòpte, peyi nou ap bèl. Sa se si. Ou bèl, pwòp, santi bon. Epi se tou. Pierline René. Mèsi anpil. Jodi an, m ap salye memwa tout polisye ki ale. Polisye ki viktim nan Douyò, nan kafeterya, nan Pòtay Sen Jozèf. M konnen se difisil. M ap salye kouraj nou paske nou se ewo ke nou ye, paske nou mouri sou chan batay. Nou te kwè pou peyi nou kapab chanje. Nou te vle kolabore pou peyi nou te kapab rale yon souf avèk ensekirite. Men malerezman, se pa sa ki fèt nan peyi nou yo, paske dirijan nou yo, yo pa prè, yo pa gen konsyans ase, yo pa gen nivo konsyans ki elve pou yo ta konnen ke kisa sekirite ye nan devlopman. Dayè menm plan de sécurité ke yo pa gen. Odiel petit frère. Mèsi anpil, George Watson. Mèsi anpil. Real life. Mèsi anpil. Dimitri Saint-Louis, m konnen w p ap pa voye m monte. Sa se sûr. Wi. Donk, se domaj, se konsa ke peyi nou fonksyone. Yo pa aprann respekte valè. Depi se moun ki gen valè, yo pran yo pase yo anba pye. Depi w ap goumen pou dwa moun respekte, yo prè pou yo dechouke w, yo prè pou yo detwi w, pou yo tiye w, pou yo fè w nenpòt ki bagay. Men si w pa gen kran, si w pa brav, si w pa mete tèt ou an plas pou konn kisa ke w ap fè, m ba w garanti, moun ap antre w. Y ap antre w sou fo dosye, y ap antre w sou pèsekisyon, sou fake pèsekisyon, y ap antre w, w a sezi wè sa, y ap antre w sou entimidasyon. Men, mete nan tèt ou, ou vle goumen pou sa chanje. E fòk sa chanje. Pa kèlkeswa mwayen an, fòk sa chanje. Lè w ap goumen, fòk ou gon objektif, fòk ou gon rèv, fòk ou gon plan batay, fòk gon kote ke ou vle rive avèk batay ou a. Fòk ou gon detèminasyon, fòk ou konn ki ideyoloji batay ou an pou goumen. Jodi an, m pote yon ti zen pou nou, m pote yon ti news pou nou, m pote yon ti zen pou nou, e sa e zen an k ap fè m ri konsa wi. Mwen vin pote zen e pa Jovenel, Jovenel mwen pote pote, m ap rive sou ou. Mwen vin pote zen Léon Charles pou nou avèk Claude Joseph ki se premye minis. Ban m di nou yon ti pawòl. Zen an tèlman funny, e sa k fè m ap pede ri an wi, zen an funny anpil. Ban m di nou yon ti pawòl. Nou tande Claude Joseph t al Matisan, pa vre? Reponn mwen anba live la, tanpri. Nou tande Claude Joseph t al Matisan? Nou pa mande tèt nou kote l pase? Nou tande Léon Charles t al Matisan? Nou pa mande tèt nou kote yo pase? M toujou di nou, m se moun tout moun. M gen moun tout kote. M se moun tout moun. atè plat. M se moun tout moun. Enfòmasyon yo nan de pla men. Mwen genyen yo. A mon grand étonnement, m te anndan APN. Epi m tande w kouri. M mande kisa k genyen? Lè m mande kisa k genyen, oh, yo di m se Léon Charles k ap vini, avè Ti Claude Joseph k ap vini. Vini ki kote? Anndan APN, sa l ap vin fè? Oh non, se pa sa non, talè w pral tande sa k ap pase la, pitit. M ouvè yon ti fenèt pou m gade. Te kwè mesye yo se showbiz y ap fè. Mesye yo fè konnen ke y al Matisan, yo pase Matisan. Ki bò? Ki Matisan? Manti wi. Manti wi mezanmi, manti wi. Claude Joseph rele la marine avèk tout Léon Charles. Yo rele la marine ayisyèn vin chèche yo sou bato. Polisye yo, veye zo nou! Pa gen moun ki renmen nou anpil, vrèman. Renmen tèt nou dabò, aprè sa moun va renmen nou. Pa gen okenn dirijan nan peyi isi ki renmen nou. M toujou di nou sa. Poze tèt nou, mete tèt nou an plas pou nou konn sa n ap fè. Pa gen dirijan ki renmen nou polisye. Sitou ajan yo. Pa bay tèt nou manti. Ok? Pa gen moun ki renmen nou nan leta. Yo pa renmen nou, y ap itilize nou. E y ap itilize nou trè mal. Paske lè nou mouri, se fanmi nou ki pèdi. Mwen menm tou m pèdi. Paske lè m tande yon polisye mouri, sa fè m mal anpil. E l rive jis nan zo m. E depi m tande yon polisye mouri, tout grif mwen deyò. M santi m ta mache, m ta manje moun! M ta manje moun! E mwen k konn jan m ta manje moun depi m tande polisye mouri. E se pa sèl polisye non. Depi m gade yon kadav atè a, m pa bezwen konn ki kadav li ye. Paske mwen menm m toujou di sa, m se yon moun ki respekte lavi. M renmen lavi. M renmen lè moun ap viv. M pa renmen wè l. Mwen menm depi m wè kadav, m choke. E sa k fè? E sa k fè depi yon moun vle atake m pou retire lavi m, w ap jwenn avè m. Wi, Claude Joseph avèk tout Léon Charles, yo pran, yo rele gadkot, yo pran bato gadkot pou mennen yo Fontamara, pou y al pale avèk pèp la. Epi polisye yo fè polisye yo pase nan bouch lyon an ki se Matisan. Eskize m wi peyi an dèske m di bouch lyon an ki se Matisan. Matisan se te youn nan pi bèl kote paske Matisan te gen abitasyon Leclerc, se te youn nan pi gwo otèl ki te nan Karayib lan. M sonje premye nwa ki te dirije otèl sa se te mesye Henry Chéry, mèt Sodec. Se te youn nan dirijan yo, youn nan responsab otèl sa alepòk. Ok, se te yon trè trè bèl, se te yon trè trè bèl otèl nan Karayib lan. Se te youn nan pi bèl otèl ki te genyen nan Karayib lan. Ok? Donk, eskize m. Donk, Jovenel e Léon Charles, Jovenel Moïse, m ap vini sou ou talè. Ah, ou pa chèf. Wi. Léon Charles avèk tout Claude deside l, yo pran bato yo menm, yo kite polisye yo pase Matisan pou y al fè chobiz. M konnen Matisan se kwa manman nou, se kwa papa nou. M konnen n pa ka pase. Bann lach. E nou lach tout bon. Nou pwouve ke nou se de lach. Paske si nou pa t lach, sa ki gen nan peyi an la, Ayiti se yon ti pla men ke li ye. Ayiti pa menm, m pa menm kwè Ayiti gwosè yon state menm nan Etazini. Yon ti pla men. Nou parese, nou blofè, nou vòlè, nou tout bèt. Nou pa renmen peyi nou, nou pa renmen sa k bèl, nou pa renmen sa k santi bon, nou pa renmen sa k pwòp. Nou tèlman pa renmen sa k pwòp, ou wè nèg la santi l konfòtab, li minis, li sekretè deta, li direktè jeneral, li mande yon ti fanm, pou ti fanm nan pran motosiklèt, pou monte jis nan zil Tik, pou l al pote l ba li, pou l al pote kò l ba li kòm fanm. Bon, lè fi sa fin pran pousyè sou motosiklèt, kisa w pral souse la? Bò kou l, kote w pral bo? Ann kite malpwòp. Nou malpwòp anpil, dirijan nou yo. Nou trè malpwòp. Nou malpwòp anpil. Paske si n pa t malpwòp, ti sa k gen nan peyi an la, nou t ap rezoud li endepapadap. Polisye mouri nan antèn. Moun leta peyi m di ki bandi yo dezame polisye. M oblije di l konsa. Mwen m di nou sa deja. M pa rekonèt yo kòm bandi. M pa rekonèt yo kòm bandi. M ap rekonèt yo kòm bandi lè Leta sispann pran sak kòb pote ba yo. M ap rekonèt yo kòm bandi lè Leta mete lekòl pou yo, lè Leta mete fakilte pou yo, lè Leta mete travay pou yo. Nou pa wè jan Pòtoprens sal? Pòtoprens sal. Anpil machann sou twotwa, se paske pa gen travay. Byen ke se pa sèlman Leta ki kreye travay. Nou gon laboujwazi tèt anba. Yon laboujwazi ki se tchoul kolon. Se sa k fè pa gen travay nan peyi an. Se sa k fè ke moun pa ka respire yon souf. Ok? Yo antre nan antèn, yo anlve polisye, yo sekestre polisye. Lè yo fini, yo tiye polisye. Anba je nou. Gen moun nan sosyete an ki aplodi paske se polisye yo tiye. M toujou di nou sa, abse a pa nan dèyè nou, pa rele peze. Mwen menm, m pa janm ri nan malè moun. M pa janm ri nan malè moun, paske m konnen gen de moun ki toujou kwè ke menm jan avèk labote, si m te konn pye kote moun bèl fanm nan, m t ap annik antre, m t ap di fè m ka, m t ap di ban m pran. Si m te konn pye lajan, m t ap di ban m pran. Si m te konn pye siksè a, m t ap annik di ban m pran. M pa t ap pase mizè pou m jwenn siksè a. Gen de moun, depi abse a pa nan dèyè yo, yo rele peze. Se yon polisye k mouri, menm ba w garanti, ou gon zanmi w k ap di w polisye sa te fè yon byen pou li. Jordany Churin, m pa mawon, m p ap janm mawon nan vi m. M toujou di nou sa. M atè a. M p ap janm mawon nan vi m. Ditou. M pa wè sa k pou ta fè m mawon la. Imajine w kisa k pou ta fè m mawon. Léon Charles mete avis de recherche dèyè polisye, ban m reponn ou. Ban m reponn ou, esklav. Léon Charles mete avis de recherche dèyè polisye, si w pa t konn sa m ap di w sa. Se Léon Charles wi ki rele menm polisye sa yo wi anndan direksyon jeneral li ba yo chèk nan mwad me a. E l met avis de recherche dèyè yo depi nan mwad mas, je crois. Wi, depi nan mwad mas. M pa ka pè nou. M pa ka pè nou. Kit moun nan opozisyon, kit moun nan pouvwa, kit moun ki vle wè m, kit moun ki pa vle wè m, sa zafè pa yo. M pa ret a pèsòn. M pa dwe yon goud ni sou lavi m, ni sou bouch mwen. M pa dwe yon goud sou sa. M pa ka mawon. M pa ka mawon. E yo konnen m pa ka mawon. Mawon al kote pa gen peyi de rechanj. Mawon vèkèlè. Yanick Joseph wi. Byen chita wi. Yanick Joseph byen chita. Moun ki mawon se moun ki nan vòlè. Moun ki nan ti konpwomi louch avèk moun, se moun sa yo k pè. Yo dòmi yon je ouvè, yon je fèmen. E pa Yanick cheri. Ou pa gen moun sa. E pa Yanick Joseph, ou pa konnen m. Moun ki nan konpwomi louch avèk moun, se yo k nan mawon. Moun ki pa respekte dil yo, se yo k mawon. M pa fè dil avèk pèsòn moun nan peyi isi. M pa ka mawon. Wi. Lè yon polisye mouri, fòk ou konnen ke polisye sa se menaj yon ti zanmi w ki se yon sivil. Paske mwen menm, m ap di nou sa sensèman. M te nan SEDI, m wè gen anpil polisye, sitou polisye CIMO, ki gen anpil menaj ki nan SEDI. Anpil polisye CIMO. Mwen ki di l. E ceci dit, m ap di sa sensèman, lè yon polisye mouri, ou wè gen yon sivil, gen anpil sivil ki dèyè l. Gen madanm direktè jeneral ke mwen menm mwen konnen m te chita menm kote sou menm ban ansanm avè yo nan menm plas ansanm avè yo ki te nan SEDI ansanm avè m. Madan direktè jeneral nan lapolis ki te SEDI avè m. Ok? E answit tou, m te nan dwa Gonayiv, gen anpil, m pase CTMO, gen anpil ki se menaj, ki se mari polisye. Sa vle di lè yon polisye tonbe, bann ipokrit, se nan mitan nou l sòti. Polisye sa, manman l sòti machann chabon. Li gen yon sè l ki nan fakilte leta yo, li gen sè l ki nan lise, li gen frè l ki nan lise tou. Bann ipokrit. Kite ipokrit. Ipokrizi pa bay. Lè yon polisye mouri, m konnen gen anpil ipokrit wi, paske menm nan leta tou gen anpil ipokrit. Menm nan opozisyon gen anpil ipokrit. Lè polisye mouri, yo p ap janm voye kondoleyans bay fanmi yo. Si yo ta voye, se adekè. Epi yo pran pòz yo renmen polisye. Men polisye konnen yo tou. Polisye konn moun k ap defann yo. Paske depi 25 an, polisye wè ki moun ki fè yo byen. Depi 25 an lapolis egziste, polisye konn kiyès ki fè yo byen. M konnen nou ipokrit. Nou p ap janm di yo, nou p ap janm di fanmi yo kondoleyans. Men yo travay pou nou. Menm si yo fè nou anpil mal dèfwa. Mwen menm tou m viktim de lapolis. M viktim de lapolis. M viktim anpil de lapolis. M viktim pou moun ta mete dlo nan zye wi pou mwen nan lapolis. M viktim pa polisye. M te gen dwa pa t defann polisye. M viktim de lapolis. Bon jou maten mwen menm m ap ba nou yon ti temwanyaj. On jou maten m sot travay, m t ap travay Kwadèboukè. M sot travay, epi gon polisye ki met men nan kòlèt mwen san m pa fè l anyen. Li pran m pou yon fam de ri. M viktim de polisye. Pandansetan m pa t abiye endesant. Men non, kiyès moun ki pa koupab? Kidnaping, vòlè, kiyès moun, di m kiyès moun ki pa gon grenn fanmi yo ki nan vòlè, ki nan kidnaping? Vin non, vin di m. Kiyès moun ki pa gon grenn fanmi yo ki nan gang? Vin di m, bann ipokrit. Kite ipokrit. E sèl polisye a k pa bon? Wi, polisye fè de bagay ki louch. Men s on imen ke li ye. Nou chak soti nan yon zòn ki diferant. Nou chak resevwa yon edikasyon ki diferant. Nou chak soti nan yon milye sosyal ki diferan. Chak moun, yo responsab de zak yo devan lalwa. Ki sa k pase si yon polisye gen yon bagay ki rive l ki mal pou te gentan ap bat bravo? Bat bravo kòmsi e polisye sèlman k mal? Nou mal tou nou menm. M konn wè de gwo zouzoun nan machin wi k ap jete fatra, yo bwè, yo bwè kanèt la, yo lage l atè nan lari. Se pa sèl polisye k malpwòp. Gen anpil nan nou menm tou ki malpwòp. Se sa k fè fòk yo ta reyedike pèp la, reyedike polisye yo tou. Wi, goumen a lespri w. Yanick Joseph toujou sal. Goumen a lespri w. Ou mèt goumen a lespri w. Goumen a lespri w. Yanick Joseph toujou sal. Men wi, lò, m son fanm ki pa paresez. M toujou sal wi, lò m ap travay m toujou sal. Depi w wè m ap regle biznis mwen, m ap travay fò m sal. Pase sa m ap manyen an, se bagay ki sal li ye. Nòmal fò m ta sal. Men apre sa kote w ta wè m pou ta wè m sal ankò. Ok? Donk, jounen jodi an, fò nou solidarize nou avèk polisye yo, paske se nan san nou polisye yo ye, y ap mouri pa pil e pa pakèt. Fò nou pote soutyen nou ba yo. Lè yo an danje, pote soutyen nou ba yo. Mwen konnen nou pral di m lè manifestasyon se yo ki kraze manifestasyon. Men gen anpil polisye ki ta renmen pa obeyi avèk lòd ki ilegal ke gouvènman oubyen pouvwa oubyen direktè jeneral lapolis ap ba yo. Yo pa kapab paske si yo kite lapolis, kisa yo pral fè? Yo nan chomaj. Mwen menm depi 1 an m p ap travay, ki moun ki di m yon mo? Donk polisye a gen dwa twouve l nan pozisyon kote ke l pa ka demisyone poutèt sa ke lòd ki ilegal ke yo voye. Li gen dwa pa ka chwazi, li endesi. Sa rive. Donk, pote solidarite nou ansanm avèk polisye yo lè yo an danje. Moun Fontamara, moun Matisan ki an danje, se frè nou yo ye, pote solidarite nou avè yo. Paske moun Leta peyi m di ki bandi yo, se yo menm ki ame yo. Yo menm avèk opozisyon ki bezwen pouvwa. Se yo menm ki ame yo. Gran nèg nan peyi Dayiti, se yo k ame yo. Yo pa jwenn zam pou kont yo. Se yo menm ki ba yo l. Ansyen senatè, ansyen depite, ou konprann, direktè jeneral, minis, se yo ki ba yo zam. Òm dafè, se yo ki ba yo zam. Bon malere yo, kote yo jwenn kòb pou yo ta ame tèt yo? Lè w pran le cas de Barbecue. Barbecue se yon senp polisye ke l te ye, l t ap touche 19 mil goud chak mwa. Li viktim de sistèm nan. Byen ke li antre kò l anba sistèm nan, men l viktim de li. Paske òganizasyon dwa moun yo pa t pote sipò avèk operasyon sa ki te fèt nan Gran Ravin. Yo pa t eseye konprann sa k te pase jou Jimmy Boyard te mouri an. Yo pa t eseye pote sipò yo ansanm avèk polisye sa yo. Jiskaprezan genyen ki nan mawon. Jodi an nou jwenn Barbecue li menm ki vin federe an gwoup gang. Nou pa t pote sipò ba yo. Donk, kote Barbecue ta pase pou l ta jwenn tout zam sa yo ke l genyen an? Se nou ki ba yo l! Pa goumen a lespri nou, bann mechan. Nou mechan anpil. Nou pa renmen peyi nou. Epi n ap pale sou moun. N ap pale sou moun. Nou minis, ansyen minis, nou direktè jeneral, ansyen direktè jeneral, nou senatè, ansyen senatè, nou depite, ansyen depite. Se nou k ba yo zam. Òm dafè, gran zouzoun, gran nèg, gwo palto, se nou ki ba yo zam. Kote ti polisye sa? 19 000 goud, wi, m di nou Barbecue t ap touche 19 000 goud. Pa menm 4 000 dola ayisyen menm pou yon mwa, kote l jwenn kòb pou l fè tout sa l ap fè yo? Se nou ki koz. Pa vin pran pòz inosan nou, nou pa inosan. M pa konnen nou kòm inosan. E sa k fè, m pa anba kòt nou, m pa manje nan asiyèt nou, m pa dil avè nou. Paske nou mechan, nou pa renmen peyi m. Mwen menm m pa bezwen peyi etranje menm pou m fon te pou m bwè non, ki pou ta geri yon kansè m genyen. M pa bezwen peyi etranje. Paske mwen menm m pa paresez, m konn travay, m kwè nan travay. Peyi m bèl ti peyi, peyi m vyèj chaje pye bwa. M gen aksè a lanmè, m gen aksè a rivyè. Kisa k pase? M gen aksè a forè, m gen aksè a mòn, m gen aksè avèk pil montay mwen yo. Ki pwoblèm ki genyen pou m ta livre m nan anba bout nèj, anba bout glas nan peyi blan? Ou janm tande yon dyaspora k di w l ap byen viv? Si w wè yon dyaspora di w l ap byen viv, konnen je l li fè tankou farin. Peyi blan pa peyi w. Wi, y ap viv byen paske tou senpleman yo nan yon peyi ki pwòp, yo jwenn avantaj sosyal yo, se nòmal pou yo viv byen. Men lè peyi a pa peyi w, pitit mwen, mwen ki pou ta di nou kisa rasism ap fè nan peyi lòt bò dlo. Yo maltrete yo, yo imilye yo anpil, sitou lè gen vagabon ki pran tèt peyi a, lè gen dirijan sankoutcha. Yo imilye yo, yo imilye dyaspora anpil wi, pou dirijan sankoutcha yo wi. Yo imilye yo. Jodi an, moun Matisan ap kriye. Poutèt kisa? Gang yo fè yo kouri kite lakay yo. Podyab yo pa konn ki kote yo dwe ale. Yo pa konn ki moun k ap pote yo sekou. Podyab gen de moun ki pa menm gen 25 goud nan pòch yo pou y achte yon manje bay timoun piti. Sa pa fè yo mal. Ou panse sa fè yo mal? Si sa te fè yo mal, Léon Charles pa t ap leve l vire do l pandan Matisan ap boule. Yo boule anpil biznis polisye, yo boule anpil biznis moun wi Matisan. Li leve l vire do l. L al Washington, l al jwenn pitit fi l Washington. Sa pa fè l mal, sa pa di l anyen. Lè l retounen, li pran pòz ansanm avèk tout Claude Joseph, li pran pòz ke l pral Matisan, li pral mete yo la. Gad kot li voye vin chèche l. Pa bato l pase. Li pran bato a APN, li rive nan lamarin. M ba nou zen. Pa bato l pase. Tout chowòf ou te wè k t ap fèt sou wout Matisan an, manti wi, yo te ka pase vre. Bann ti lach yo. Lach yo ye. Tankou menm jan w wè l mete avi de rechèch dèyè m, dèyè Guerby Geffrard, l mete dèyè Elder Lundi, ou konprann li arete Gwo Nèg Abelson. Ou lach! Li arete Koutwa. Ou lach! E pou lach wi, an mwad me al chita ansanm avèk yo, direksyon jeneral, li bay tout polisye chèk pou yo. Si n pa t konn sa m di nou sa. Kot moun k ap joure m anba live yo, kote nou? Kote moun k ap di m nan mawon yo? Léon Charles bay polisye yo chèk yo, tande, an mwad me a la, l bay tout polisye ki te gen avi de rechèch yo, li chita ansanm avè yo, l ba yo chèk yo. Sa w ap vin di a, vin di l la pou m tande. Men dirijan w genyen. Kòm se li ki te pran laptop li, li pran laptop ti boubout li pandan l kouche kay ti boubout li l ap dodome a epi l ekri. Li ekri avi de rechèch li, kòm se mwen se yo tou. Se mwen se li tou. Li chita lakay li, kay ti boubout li, an Ayiti, li ekri avi de rechèch li, met avi de rechèch dèyè moun. Ou konprann? Epi an mwad me a, tout moun nèt, li te bay, li te mete avi de rechèch, avi de rechèch ansanm avèk tout manda yo, li rele yo direksyon jeneral, li ba yo chèk. E ou met avi de rechèch dèyè, poukisa ou pa t tou arete yo? Poukisa? Ou sou fake, ou son blofè, ou pa chèf. Ou pa gen leadership ditou, ou pa chèf. Lè w fè sa, ou p ap jwenn respè nan men Yanick Joseph. W ap maltrete polisye, w ap imilye polisye, w ap bay polisye ti bouda monnen pou fè yo kwè nan ou. Ou panse m ka pran w kòm chèf? M p ap renmen w kòm chèf. M di w sa deja. M pa gad palè. M pa bay moun ochan lè w ap antre mwen menm. Se lè w prale m ba w ochan. Lè w fin ale, lè w prale, m wè, m evalye travay ou, m wè sa w fè nan peyi m, ou sekirize peyi m, ou peyi m sou ray de devlopman. Oh ya, m ap ba w ochan pitit gason m. M ap ba w ochan pitit fi m. Ou fè bèl bagay, ou met peyi m sou ray de devlopman. Felisitasyon pou ou. Ou pitit, anfen, m ap vide dlo sou tèt mwen, m ap pran lari, m ap rele anmwe, m ap rele viv pou ou. Men lè w prale cheri, m pa gad palè, mwen menm m pa bay moun ochan lè w ap antre. Pa bay moun ochan lè w ap antre mwen menm. Dayè m pa bezwen zanmi. M pa bezwen, mwen renmen m, ou renmen m. Paske yo di ke on reconnaît l'arbre à ses fruits. Sou aksyon ke m poze ou ka renmen m. Men m pa bezwen yon moun, bon ou pa konnen m, ou pa wè aksyon m poze, ou renmen m, kòman ou renmen m Nana? Ou pa serye. Fò w wè kisa m fè. Tankou mwen menm mwen fyè wi, polisye m yo renmen m, yo damou m. M voye anpil bizou pou nou. Mwa, mwa. Tout polisye m yo. M voye anpil bizou pou nou. M renmen nou. M ap salye tou polisye Polifront ki te resevwa m anndan èpòt lotrejou. Oh, l ban m yon akèy ki vrèman chaleureux. M te renmen sa. Mèsi anpil, kòlèg. Yo renmen m. Yo renmen m paske aksyon ke m poze yo bèl nan je yo. Yo renmen m paske yo tout kote yo pase, paske Ayiti se kapital CIA, pa gen moun yo vle yo pa jwenn dosye yo. Tout polisye konn tout moun. Anba komisarya, depi w te gen chans ou te travay anba komisarya, tout moun konnen w. Pa vin pran pòz ou la. Pa vin pran pòz ou la. Lè w wè Yanick Joseph ap ouvè kò l la, se paske l gen nan men l pou l ouvè kò l. Oh yeah. Ki moun ki ka nonmen non m? Vin nonmen non m pou m wè w. Kanpe anndan w komisarya nonmen non m pou m wè w si w kapab. Si w te gen chans travay avè m kote m pase. Nonmen, pale, pale de Yanick. Di sa w konnen an. Di sa w konnen an. Anpil gwo chèf nan peyi isi konn Yanick Joseph. Pami ladan yo Paul Ménard, yo konnen Yanick lan se yon pa pè chay. Se yon pa pè chay vre wi. Luckson, 33 37 73 37. Ou konprann? Donk se sa, Ayiti se kapital CIA, pa gen moun yo vle yo pa jwenn dosye yo. Donk fanm ki rele Joseph Yanick lan se yon moun tout moun konnen. Yo konnen m. Menm lè w wè gen moun k ap goumen avèk lespri yo, y ap goumen a lespri yo. Menm lè w wè gen moun kòmsi k ap tante met dosye sou mwen, y ap goumen a lespri yo. Men yo konn kiyès ki Yanick lan. M gen 11 an, m te fè 11 an travay nan lapolis. Ayisyen ap sere w ti moso manje, yo p ap sere w ti moso pawòl. Wi, polisye m yo renmen m. Yo damou m, yo fou pou mwen. Chak jou m jwenn love. M tèlman jwenn love nan men polisye m yo, m pa anvi gen mari. M pa anvi gen mari, tèlman polisye m yo ban m love chak jou. Manmi chérie, yo rele m tout non, Yaya, mon amour, Yanou, yo ban m tout ti sounon. Pa nwi m twòp, m pa gen mennaj, m pa gen mennaj, m pa gen mari. Filè chaje. Chaje avèk filè. Men m p ap okipe yo, m pa sou sa. Se goumen m ap goumen. Lè m ap goumen, m pa sou sa. Si m te gentan gen mari, wi. Men m pa sou sa. M pa sou sa. M kontanple m ap pran love pitit gason m, pitit fi m ki nan lapolis. Chak jou yo ekri m, yo ban m love lan. Non, Bernie Saphir. Kèk grenn ki pa renmen m yo, m pa prete atansyon avè yo. Yo twò piti. Yo p ap jwenn atansyon m paske yo twò piti. Oh wi, m sanble Dantò vre wi. Ou konprann? Donk, moun ki pa renmen m yo, yo tèlman piti m pa wè yo. Yo piti anpil, yo minim. Ou pa wè? Men Yayou. Jetro Timothée. Gade yon lanmou, men Yayou. Yo fè wi, yo fè sa vre wi. Pou mesye k ap koze avè m yo, m p ap ka reponn. Paske Love polisye m yo ap ban mwen, love popilasyon ap ban mwen twòp. Yo rele m a 1 è, 2 è di maten, m toujou disponib pou yo. Yo rele m vre. Mwen renmen yo. Rosna Clervil, mèsi, mwen la, mwen la. Yeah. Ayiti kapital CIA. Pa gen moun yo vle yo pa jwenn dosye yo. W ap di m kanpe pou m wè w, m pa gen bèl fòm. M pa gen fòm koka. Ou wè m deja. M kwè w te wè videyo m kote m ap fè sikilasyon. Sa vle di w wè m pa gen devan, m pa gen dèyè. Plat. Odnes, cheve yo, ou konnen strès kase cheve yo, wi. Ou konnen swen cheve yo mande anpil kòb. So, m poko ka pran swen cheve yo. M pa ka pran swen cheve yo vrèman, non. M kite yo jan yo ye. Depi yo pwòp, yo santi bon. Se fini, se tou, wi. Wi, m pran ti gwosè. Bon, n ap fè m fè tout aprè midi an nèt nan reponn nou nèt kounye an. E nou ki pou fè m ri. Nou met souri sou lèv mwen. Mèsi anpil, mèsi anpil. Yayou bebe, love you. M renmen w tou, wi, m renmen w tou. Telefòn nan mwen bay li deja, li piblik, li sou paj mwen wi, 33 37 73 37, w ap sèlman ekri m sou WhatsApp. Pandan w ap di ke se mwen menm ki koz polis lan tonbe a, epi si w wè sa tout polisye renmen m. M di w sa deja wi. Bon, m pral aprann ou yon bagay. Gen gwo chèf ki renmen batay ke m fè a, y ap kriye nan mouchwa pou Yanick. Y ap kriye nan mouchwa pou mwen. Gen de polisye m konnen lè yo kouche lakay yo, yo di kèt mesye m tèlman damou fanm sa k rele Yanick sa. M nan panse polisye yo 24 sou 24. Paske lanmou m pou yo pa blòf. Yo konnen sa. Ah, pa okipe lougawou yo, yo konn kote m ye. Yo konnen m p ap kache. Yo konn kote m ye. Antouka, mete tèt nou sou zepòl nou, tande, pou nou konn sa n ap fè. Paske dirijan nou yo malpwòp, yo pa gen plan pou peyi an. Léon Charles nou wè ki vin direktè jeneral lapolis, mande l ki plan ke li te soumèt bay prezidan repiblik la ki se Jovenel Moïse, mande l ki plan de politik ke l te genyen, ki plan de politik de sekirite ke l te genyen, l ap di w ke li pa t genyen. Pa gen okenn sipò di ki di konsa ke oubyen ki di konsa ke men ki sa, men ki plan ke nou genyen pou nou te bay Matisan sekirite, Vilaj de Dye, men kòman nou t ap rive tabli sekirite nan peyi an. Yo pa t genyen l. Sa vle di se yon kòb nèg yo vin bwase la, se yon kòb yo vin fè. Mwen di nou sa. Polisye, itilize bon sans nou, pa kite moun mete nou devan. Paske nou wè polisye ki mouri yo, kòman sa pase pou yo. 2, 3 jou kriye, apre sa yo bliye yo. 2, 3 jou yo bliye nou. Oh, m gen pou m. Li p ap jwenn sa nan men m. Dosou, dosou dosa. Non, ou pa konnen m. Tout aksyon ke m ap poze, li pase nan laboratwa konsyans mwen avèk bon sans mwen. Ya, li p ap jwenn sa nan men m. Di dyab bonjou, l ap manje w. Lè w anfas on lyon, ou mete w an lyon pou l ka konprann ou, paske si l wè w s on moun, l ap manje w. Lè w anfas on bèt, ou bèt otomatik, tande. Lè w anfas on bon moun, ou bon moun otomatik, tande. M di w sa. E ban m pale kreyòl pou w, lè w anfas on vagabon, ou mete w an vagabon pou w pale avèk vagabon. Yo p ap jwenn sa nan men m. M se moun ki renmen moun, m se moun ki respekte moun. M di w sa si w pa t konn sa. M te nan lapolis, m te konn travay nan sikilasyon. Le jou m leve m pa gen kòb nan pòch mwen. Pase pou m al pase fistrasyon m sou chofè machin nan lari an, m ret lakay mwen. Paske m konnen si m leve maten m pa ka voye pitit mwen lekòl fistrasyon, de venn bò tèt mwen ap prèske eklate, m pral annik parèt sou chofè machin nan m ap di l fout ban m lisans lan. E m konnen m pa gen dwa di l, pa respè pou nou men m fout ban m lisans lan, bon w konn sa pase m met dèyè m lakay mwen m chita. Paske m konnen depi m parèt sou chofè a m sipoze di boujou chofè, lisans papye machin silvouplè. Depi m gen fistrasyon m ret lakay mwen. M pa al travay. Paske depi w fistre w pa ka mache sou moun. Gon jan pou w abòde moun. Gon jan pou w pale a moun. Gon jan pou w parèt sou moun. Lè w se moun. Moun nan pa timoun ki ret avè w, ou parèt sanfout w ap pale avè l. Non. Gon jan pou pale a moun. Gon jan pou pale a moun. Nou pa wè lotrejou m te sote minis jistis lan. Si l te vin sou mwen tankou moun, m pa t ap, m t ap, gade m t ap dous. Imajine w, ou se yon minis jistis, ou parèt nan lopital, ou jwenn yon Yanick Joseph, ou jwenn yon Yanick Joseph ki kanpe k ap pale avèk yon polisye. Yon polisye wi ankò! A pitit li wi l ap pale. Epi kounye a, ou antre, ou vin monte sou Yanick mal. Yanick ap desann ou. Men imajine w minis lan te vini an bon djentlemen. Li te vini an moun de byen. Bonjour madame, bonsoir madame. Ou se Yanick Joseph? Wi mesye. Mwen menm mwen se minis jistis lan. Mwen ka fon ti pale ansanm avè w, si sa pap deranje w? Non sa pap deranje m. An nou pale. An n fon ti avanse. M ta renmen pale avè w a de. Pa gen pwoblèm minis. An n pale. Woody Pierre, Sa m manje? Gade koulè m byen pou wè sa m manje. Woody Pierre, Gade koulè m byen pou wè kisa m manje. M manje òganik. M manje manje peyi Dayiti fè. M pa manje anyen ki enpòte. M manje manje òganik. M manje manje peyi m fè. Gade koulè m pou wè, byen pou wè. Gade koulè m w ap wè kisa m manje. Gade byen. Gade koulè m w ap wè kisa m manje. Ou konprann? Si minis lan li menm, li te konnen ke li gon, li dwe abòde moun byen, li te vin sou mwen byen, m pa t ap bif avè l. Mackenson, kisa k te Yanick lan? Sa w p ap janm ka ye nan vi w lan. Sa w p ap janm ka ye an, paske w deja yon bwa chèch, yo pa konn drese bwa vèt. Ou gentan kwochi deja. Yo pa konn drese bwa sèch, se bwa vèt yo drese. Sa w p ap janm ye nan vi w lan. Fanm ke w p ap janm ka ye nan vi w la. Minis lan pa ka mete m nan kouri do sou do sa. Li konn sa deja. Paske m te anfas li, m te mande l pou l arete m, e l pa t kapab. Lach yo ye. E m pa pè yo. M di nou sa deja, olye ret a moun, paran m te chwazi mete m lekòl. Si pè moun se te sèl metye ki te genyen sou latè pou moun te aprann nan yon lekòl, Yanick Joseph t ap elèv ki pi kreten nan klas la, m pa t ap aprann anyen nan sa k rele pè moun nan. E mwen k di nou sa wi. Oh, oh. Gade yon koze. Nou pa konn ki k Yanick lan. Non, m p ap bloke yo. Louis Saint Jean, m p ap bloke yo. Kite yo la pou yo toufe, egri yo. Kite yo anba live lan la pou mwen pou yo toufe. Kite yo la pou mwen. Pou yo toufe. M bezwen yo la anba live mwen an. Paske fò yo pale, fò yo devwale konsyans yo, fòk yo di sa yo panse. Kite yo la anba live lan pou yo toufe, paske m bezwen yo menm pou yo toufe. Kite yo la pou yo toufe. M pa nan konpwomi ki louch a moun. M pa achte kredi nan men moun. M di nou sa deja, m pa dwe yon goud ni sou lavi m, ni sou bouch mwen. M pa dwe yon goud ni sou bouch mwen, ni sou lavi m. M pale sa ki kòrèk, sa ki fè sans. M defann sa m dwe defann. Nou janm wè m nan aktivite malonèt a moun? Nou janm wè m bò kot moun ki blofè, mantè? Nou janm wè m nan sèk moun sa yo? Nou janm wè m nan pami yo? Jude Jean, wi yo atake polisye yo anpil. Solidarize nou ansanm avèk yo. E polisye yo tou m ap mande nou rejwenn popilasyon an tou. Fè yon sèl avèk popilasyon an. James Moreau, m pa gentan wè li. Georges Greg Nestor. Afè pa m toutan. Mèsi anpil. M pa konn si se PHTK yo ye, m pa konn kisa yo ye. M pa konn si se PHTK, si se opozisyon, m pa konnen. Lesansyèl yo mèt pale. Yo mèt pale. M pa dwe yon goud ni sou bouch mwen ni sou lavi m. Nou bezwen, nou pa bezwen moun k ap vin joure anba live lan, se pa sa ke nou bezwen. Nou bezwen fanm, gason ki konsekan, ki ka mete men nan pat lan, ki ka di wi, nou vle sa chanje. N ap travay pou sa chanje. Nou bezwen jenn fanm, jenn gason ki pran konsyans ke yo pa ka nan vote pou 1000 goud ankò. Nou bezwen jenn fanm, jenn gason ki kwè ke fanatik p ap mennen nou okenn kote, men nou bezwen dirijan ki gen, dirijan ki gen brenn, dirijan de bon vizyonè, moun ki ka panse pou peyi an. Se sa ke nou bezwen. Nou pa bezwen jenn gason, jenn fanm ki sèlman konnen ke li ka gen yon bout chèk, li ka annik travay, li gen yon bout chèk yon kote epi se fini. Nou pa bezwen sa. Nou bezwen moun ki brav. Nou bezwen moun ki disipline. Nou bezwen moun ki gen bon estrateji. Nou bezwen moun ki pa trèt. Moun ki gen bon ideyoloji pou chanjman. Se sa ke nou bezwen. Se sa nou bezwen. Ann chanje pratik sa yo. Ou pa konnen m ou tonbe joure m. Bon kote ou konnen m? Ou konnen m? Ou pa konnen m ou tonbe joure m. Ou pa t ret sou menm katye avè m. Bon menm si w ta ret sou menm katye avè m fò w ta respekte m. Paske mwen menm se yon jèn fi depi m timoun piti m respekte tèt mwen. Ou pa konnen m, kòman w fè joure m, ou pa ka joure m, bon w pa konnen m w ap joure m. Lè w fè sa ou pwouve ke w pa respekte tèt ou. Pa jije m sou sa w tande moun ap di. Paske gen anpil moun ki di de bagay sou mwen jounen jodi an ki kase dan yo. Ki vin wè ke yo te nan nwa, yo t ap goumen avèk lespri yo. Petèt ke yon moun te gen dwa pa t renmen m, li ba yo dosye, fo dosye sou mwen. Jounen jodi an, yo pran konsyans, yo wè ke sa yo t ap di sou mwen se pa verite. Donk sispann goumen avèk lespri nou. Lè w pa konn yon moun, ou pa pale de li. Bon w pa konnen m ou tonbe joure, poukisa w ap joure a? Joure poukisa? Dayè, si m kanpe anfas ou, m ap konvèti w. M jwenn anpil moun ki rayi m, ki te rayi m, ki di m, bon depi yo tande m, yo anvi vomi, yo anvi sesi, yo anvi sela. Lè m rankontre avè yo fas pou fas, fò w ta wè sa, yo dous. Lè yo kòmanse pale avèk fanm vanyan, yo dous. Yo di m yo regrèt. Ou pa konnen m. Chèche yon moun ki konnen m, yon moun ki grandi avè m, ki ka pale w de mwen, yon moun ki viv bò kote m, ki di w kiyès moun, men ki moun Yanick ye. Ou pa konnen m, ou pa ka antre pou w ap joure m. Lè w joure m nan, li pa fè sans. Èske w janm tande m ap joure w mwen menm? M p ap janm joure w. Paske m konnen tou senpleman se tèt ou poko poze pou w konprann ke dirijan nou yo se vòlè, se piye yo vin piye peyi an. Ban m di nou yon ti pawòl. Si dirijan nou yo pa t sou piye, yo pa t sou vòlè, ou wè, tankou opozisyon n ap gade, nou wè gen opozisyon, nou wè plizyè pati politik. Nou pa t ap jwenn tout pati politik sa yo non. li t ap menm jan avèk Etazini. Gen yon opozisyon. Gen yon opozisyon. Nou met tèt nou an plas pou nou defann sa nou dwe defann. Ban m di w yon ti pawòl. Tankou blan an di konsa ke bon, se nan eleksyon pou nou ale. Ok, ann konprann yon bagay. Si nou te moun ki te renmen peyi nou vre, ou konn sa n t ap fè? Nou t ap di ok, ann pa mete tèt nou ansanm sèlman pou n jete yon prezidan. Ann mete tèt nou ansanm pou n mete yon prezidan. Epi aprè sa, nou pran lamayèt lan, nou di bon men sa n ap fè pou peyi nou. Nou soti peyi a nan kras, nan mizè ke li ye, nan twou ke li ye. Se sa ke nou t ap fè. Nou chak ap defann ti enterè mesken nou. Nou gen mès. N ap defann ti enterè mesken nou. Nou nan pouvwa se vòlè nou vin vòlè. Tankou pouvwa Jovenel Moïse la. Y ap souse, y ap vòlè, y ap benyen nan lajan, y ap vòlè. Y ap souse, y ap vòlè. E ou ta sezi wè sa. Gen anpil lòt moun k ap vòlè avè yo. Gen anpil lòt moun k ap ede yo vòlè. Donk sa vle di li lè, li tan pou nou gen yon plan de chanjman pou peyi an. Ou di ou anvi vin direktè polis. Ou envesti anpil kòb pou vin direktè polis. Poukisa w envesti anpil kòb pou vin direktè polis? Paske w vin fè sa k bèl. Pou w ka vin fè sa k bèl? Pou w ka vin fè sa k bèl? Men si w te anvi vin direktè polis, depi avan w vini an, vini avèk plan de sekirite ke ou genyen pou peyi an. Lè sa m ap konprann ou se yon bon sitwayen. Menm ou menm ankò, se ou menm k ap voye polisye pran de twa grenn polisye al ba yo vye misyon, sal misyon ki louch, epi w di w renmen peyi a w sou bay sekirite. Ou pa sou bay peyi a sekirite, ou pa panse peyi vre. Lotrejou ban m ba nou, Léon Charles pran ti malerèz nan direksyon jeneral li tonbe danse ansanm avè l. Sa k pa kontan, anbake! L ap danse mizik Michel Martelly, sa k pa kontan, anbake avèk ti malerèz lan. Nou pa janm poze tèt nou kesyon, ti malerèz sa, al gade l byen. Dam sa, m p ap rele l ti malerèz. Dam sa Léon Charles t ap danse avè l la. Poukisa nou pa janm mande Léon Charles konbyen dam sa touche? Se youn nan moun ki pi ansyen wi nan lapolis lan, nan menajè. Mande l konbyen kòb li peye l. Bann sousèt, bann mechan. Nou mechan. W ap danse avè l antanke direktè jeneral. Si l tonbe bip li mouri, kisa l ap kite pou pitit li? Te kwè menm nou menm ankò nou pral kouche pitit li, n ap fè kadejak sou li, bann kadejakè. Lapolis la gen anpil kadejakè. Anpil kadejakè. Bann san figi. M p ap janm respekte nou. M p ap janm renmen nou. Se pitit yon polisye wi ki te kwaze m nan youn nan ministè yo, ki te di m konsa gon gwo chèf ki woule l pou l ba l ti travay lan. Bann mechan. Ou t ap danse avè l. Lè w t ap danse avè l la, kisa w kite pou pitit li? Si l mouri kounye a la, e kouche n ap kouche pitit fi l pou nou ba l ti moso travay. Bann blofè. Kite blofè. Bann kadejakè. Vincy Datus, wi s on gwo deklarasyon. Kadejakè yo ye! E pa vòlè yo vòlè sèlman, yo kadejakè tou. Yo dwoge moun anpil pou yo fè kadejak sou moun. Ok? Lè m di ti malerèz s on sòt de pitye. On inosan, mwen wè, lè m di ti malerèz, sa vle di on moun, on ti inosan. Paske nou konnen kreyòl la li menm lè l pale, l gen plizyè siyifikasyon. Se menm jan lè w di on moun entèlijan. Entèlijan gen sans pa l an fransè, l gen sans pa l an kreyòl. Lè w di on moun anbisye, li gen plizyè sans. Lè m di ti malerèz, se pa banalize ke m banalize l. E dam sa l konnen se yon moun ke m gen anpil respè pou li. Paske m te travay direksyon jeneral tou. Konnen ke m respekte yo. Pa gen yon anplwaye sivil nan lapolis lan ki ka di ke Yanick pa respekte l. Jamè. M respekte yo. Lè m pase, se ti doudou, se konsa m trete avè yo. Si m ta antre direksyon jeneral la, konnen w ap konn se, w ap pi mal ke w direktris jeneral wi. Tout anplwaye sivil ap kouri sou mwen. Tout polisye ap kouri sou mwen. Sa k pa kouri sou mwen an, se krent li krent pou gwo chèf la pa tagèt li. Yeah! M travay la. Jean Denis Dolly, ou anvi marye avè m? Malerezman, m pa sou sa. Pardon. M pa sou sa. Donk dam sa li konnen son moun ke m gen anpil respè pou li. An nou poze on piyon kote ke nou kite on bagay pou polisye yo. Ann fè on bagay ki bèl pou sosyete nou an. Ann fè on bagay, bon, ban m di yon ti pawòl. Sa vle di nou pa gen jèn ditou? Sa vle di pou nou pran pouvwa, nou pa gen okenn bèl bagay ditou pou nou kite dèyè pou moun nonmen nou non. Men nou sanwont. Nou pa fè on bagay bèl ditou. Bon, ban m di nou yon ti pawòl. Gade yon batay ke mwen menm ansanm avèk tout konfrè m yo, lè m te nan lapolis mwen mennen. Tout polisye se Yanick, Yanick men Yaya cheri, Yanick manman libète. Sa pa fè nou wont? Si nou te poze yon bèl aksyon, se konsa tou wi. Wi Sen Jan. M pa swaf non. Ya, si nou te poze yon bèl aksyon, se konsa yo t ap renmen nou tou. Peyi an t ap renmen nou. Sa vle di nou pa gon bon sans. Nou pa gon ide nou, nou pa gon bon nanj, nou pa gon vwa enteryè ki di nou menm. Ann poze yon bèl aksyon pou peyi an. Timoun k ap vini yo va di men ki aksyon ke nou te poze. Nou pa wont? Poukisa chak lè n bezwen pale de peyi an, se toujou nan le pase ke nou ale pou nou jwenn yon bèl bagay pou nou pale? Lè n ap pale nou di, oh Gran Ri te bèl, oh Bisantnè te bèl. Nou pa wont? Nou pa santi nou jennen? Nou pa santi nou gen pwoblèm? Bon mwen menm, m poko janm pase nan pòs nan peyi Dayiti, nan pòs de desizyon, m santi m gen pwoblèm, mwen santi m wont. Bon, ban m di nou yon ti pawòl. Mwen te nan inite sekirite diplomatik, se te dènye pòs mwen nan lapolis. Mesye dam, alepòk, mwen te nan diplomasi relasyon entènasyonal. Lè yon diplomat ap antre nan peyi a, lè yo voye w èpòt al chache yon diplomat, fò w pa moun wi, pou w pa ta wont. M konn rete anndan machin nan, m pa janm desann non, fò n ta wè bagay sa. M pa janm desann. Nou konn poukisa? Blan an soti nan peyi l, li wè bèl bagay devan zye l, li wè lapwòpwete devan zye l. Kon l rive èpòt lan, li desann avyon an, depi l mete pye l devan èpòt lan, pousyè di l bonjou. Lè l ap pase sou wout èpòt la, pa gen anyen ki bèl ke yon moun ka gade. M santi m wont. M santi m wont anpil wi. Mesye dam fò nou ta wè sa. M nan machin nan, mwen wont. Gen polisye ki te konn travay avè m, yo ka di sa. M pa janm santi fyète non. Paske m konnen moun sa a ki soti nan peyi etranje an, li sot nan yon bèl peyi. Peyi l gen devlopman. Peyi l pwòp. Mwen menm pou m wè lakay mwen l ap antre, menm nan antre lakay mwen sal. Pa mande m menm pou anndan kay mwen. Sa fè mal. Sa vle di mezanmi, bon mwen menm m pa konn vwayaje, m pa al nan lòt peyi. Mwen estime polisye pa ka viv nan kras nan mizè konsa. Mwen mennen yon batay ansanm avèk konfrè m yo, ok, Nou goumen pou sa chanje. Sa vle di nou menm nou vwayaje, nou wè bèl wout, nou wè tout bagay ki bèl k ap pase devan zye nou, nou pa janm met tèt nou ansanm, nou pa janm pran konsyans ditou pou n chanje lakay nou, mezanmi. An palan de vwayaje, fò m di nou, m konn al Sendomeng. Premye fwa m al Sendomeng, m wè yon premye wout anlè. M di, oh! M pran telefòn mwen, m filme. Mezanmi, nan 2 minit 30 segond, mwen pase 5 wout anlè, wout anba. Bèl bagay! Mezanmi, nou pa santi nou wont? Sa pa fè nou anyen? Oh! M sezi, m krent sa pou nou anpil wi. Nou pa konn pale a moun, nou pa gen moun pou fwete konsyans nou bann dirijan yo. M wont bagay sa. Antouka mezanmi, m ap kite nou ale, yon sèl bagay, veye anwo, veye anba. Koze referandòm sa, li p ap ka pase. Nèg yo santi l p ap ka pase. Nèg yo konnen l p ap ka pase. Bon nèg yo doute menm pou eleksyon. Yo doute menm pou eleksyon wi pou yo fè. Yo konnen ke yo gen dwa pa ka fè eleksyon wi. Vwa pou referandòm. Ok? Mete tèt nou an plas. M di nou sa deja. Revolisyon pa fèt, revolisyon pa fèt avèk 10 dwèt. Sanble tout sa nou dwe sanble pou n enpeche referandòm nan fèt. Sanble, sanble tout sa n ka jwenn. Yon ti moso planch, sanble l, l ap itil ou. Se ti kouto li ye, nan move moman l ap itil ou. Yon ti kouto, sanble l, l ap ede w kanpe kont referandòm sa. Pa kite referandòm nan pase. Li p ap bon pou nou, pa kite l pase. Mete tèt nou, Wisly Estilien. Kisa pou m di avè w, boo? Kisa pou m di avè w? Ok? Mete tèt nou an plas, konn kisa nou vle pou peyi nou. Pa kite yo ba nou gòl a men. Veye anwo, veye anba. Veye trèt yo, veye moun grangou, grangou souf kout, grangou long yo. Moun ki pa konn goumen yo, moun k ap fè fake goumen yo. Veye yo pou yo pa ba nou gòl a men. Veye yo. Bon, avan m ale, ban m ba nou yon ti zen. Avan m tande kowonaviris, moun yo soti pou fè kapital yo sou li, yo fè moun yo al fè tès pou 85 dola ameriken, moun yo pa gen kowona epi y ap di yo gen kowona. Poukisa tout bagay sa yo nan peyi an? Sa vle di pa gen dirijan? Moun nan gen klinik li, li fè tès 85 dola ameriken. Moun nan fè tès la jodi nan yon klinik, lè l rive èpòt, li fè tès lan, li fè tès la nan yon klinik jodi an, yo di li pozitif. Demen si Dye ve, l al fè tès la nan èpòt lan, o o, li negatif. M pa konprann bagay sa silvouplè. Medsen ki anba live lan silvouplè, èske kowona a pase nan yon sèl jou? Yon moun ka gen kowona jodi demen w geri? Pa gen dirijan nan peyi m. Pwoblèm dirijan. Se pwoblèm dirijan wi k fè tout bagay sa yo. Tès la nan anpil gwo peyi se gratis wi li ye. Tès la gratis nan peyi nou li menm 85 dola ameriken. 85 dola ameriken! Tès la fèt nan lòt peyi yo, an Ayiti. Nan lòt peyi yo l fèt gratis mezanmi. Anis Destilus, m pa ka pase mòd, m pa lèt, m pa ka ekspire. M ap goumen pou libète ak byennèt monchè, m ap toujou la! Sa pou ta fè m pa la? Nou pa pè yo. 85 dola ameriken tès la ye! Ou fè l jodi a nan yon klinik, w al fè demen si Dye ve w al fè l nan lòt klinik, ou negatif. Pa gen dirijan. Pa gen dirijan. Kot sa n pa konprann nan? Peyi a p ap dirije. Anis Desilis, ou pa konprann sa m ap di an. Si ou manke yon kwomozom oubyen ou gen youn anplis, kòman pou w ta fè konprann sa m ap pale an? Ou p ap konprann, ou se yon espès, kòman pou w ta konprann nan? Ou pa pale menm lang ansanm avè m pou w ta konprann, kòman pou w ta konprann, ou p ap ka konprann sa m ap di an. Kòm, poko, ban m redi l pou ou, ban m wè si m te ka antre sa m di a pou ou nan sèvo w. Esklav mantal. Chenn nan nan kou w toujou, li nan tèt ou, li nan pye w, li nan lespri w. Yon sitwayen ayisyen leve, l al nan klinik, li fon tès kowona pou 85 dola ameriken. Lè yo ba l rezilta, yo di li gen tès, li gen kowona, tès la pozitif. Lè l pran rezilta li pozitif, lè l al nan èpòt la, demen si Dye ve l al nan èpòt la, li fè tès la, yo di li negatif. Chenn nan nan kou w toujou, li nan lespri w toujou, kot sa w pa konprann nan? Premilia Dessalines, mande m non si se tout moun ki ka fè tès lan. Yo fè tès pou gwo zouzoun. Bon gen de moun, menm yon ane pase l pa manyen 85 dola ameriken nan men l, vwa pou l ta al fè tès. Kote l ka al fè tès sa? E nan nivo sa nou fanatik? On peyi ap degringole, sa yo aksepte, ou se phtk? W ap joure m, joure m pou kisa? Sa m di a l pa fè sans? Ou se opozisyon, sa m di a pa fè sans? Nan lòt peyi se gratis tès lan ye. Peyi ki bezwen gen kontwòl lasante vrèman nan peyi yo. Se gratis tès lan ye. An Ayiti nan peyi paw la wap mande kite l mache a. Se 85 dola ameriken ki pa 85 fèy papye esklav mantal. Gen de moun ki fè 1 an k pa manyen 85 dola ameriken nan men l. Epi m ap pale, w ap mande kisa sesi, kisa sela. M pa bezwen konn si se phtk ou opozisyon, pa sa ki enterese m. Ki mele m ni se opozisyon, ni se phtk? Afè pa yo. Men mwen menm m ap di sa ki kòrèk, sa ki pa kòrèk nan sosyete an. M ap denonse sa k pa kòrèk yo. Paske kòman yon sosyete pou yon moun fè yon ane li pa manyen 85 dola ameriken, epi pou mande l pou l fè yon tès kowona ki 85 dola ameriken, li pa fè sans? Wi, wi, Yaldine Michel, se yon biznis wi, yo ouvri. E pouvwa a ki ouvri l paske se li k aksepte l. Si Jovenel Moïse vrèman se te yon moun ki, se te yon moun vrèman ki te gen konpetans vrèman, si se te yon moun vrèman ki te konsyan de pwoblèm peyi an, fò l ta stope stipidite sa a. Kòman pou prezidan ou konnen moun yo pa, moun yo ap viv a mwens ke yon dola ameriken pa jou? Pou aksepte pou yon tès kowona 85 dola ameriken. Epi pou kanpe nan figi moun pou ap pale an. Te kwè m te tande l te di l ap lage l ap lage lame a lapolis nan bouda yo. Kot lame a, kot lapolis li t ap lage a? Li pa menm ka ekipe avèk bout zong polisye yo, polisye yo te pral travay, polisye yo egare parèy ou. A bout zong yo te pral antre Vilaj de Dye, a bout zong yo te pral antre, yo te pral antre ki kote sa. Mwen menm m ap gade pou m wè si apre 12 mas nou fin tiye 6 polisye anndan Vilaj de Dye. M ap gade pou m wè vrè èske gen polisye k ap obeyi avèk vye lòd ilegal nou yo. Pou y al pann tèt yo a labatwa. Videyo a sòti mesye a gon inilab on bagay de ce genre, on inilab m pa sonje non l. N ap wè videyo an. M ap lage videyo a sou paj la pou nou. Mesye a fè videyo an kote ke li montre ni rezilta èpòt lan, ni rezilta nan Unilab, m pa sonje kòman laboratwa a rele an. Li lage tou lè 2. Donk fòk nou gen konsyans. Robinson Lapointe, m an kolè. Paske sa k ap pase yo fè m mal. M p ap travay mwen menm. Les 85, 5 dola ameriken ne sont pas des feuilles de papier. Fò transpire anpil pou fè 85 dola ameriken. Kisa yo di mwen menm ki p ap leve lou, m p ap leve lejè a? Si m bezwen fè tès, si moun lakay mwen bezwen fè tès, kisa w voye m al fè? Abse a pa nan dèyè gwo zouzoun, li pa nan dèyè moun ki gen 85 dola ameriken an, fasil pou yo an, se nòmal pou yo pa pale de li. W al nan mache jodi yon sak diri vann 200 dola, demen maten w jwenn li 240 dola w pa di anyen. Paske bagay la bon pou ou. Jonel Louis, mwen di nou wi videyo a deyò. Mwen byen kwè se Unilab, m pa vle bay non an men si m kwè se Unilab on bagay de ce genre. Ok avèk tès èpòt lan. M ap lage videyo a sou paj mwen pou nou. Sa yo fè mal nan peyi an. Sa se de bagay ke fòk moun denonse yo. Nou pa ka viv ansanm avèk yo. Kòmsi yo fè nou tounen eskòpyon pou n ap mòde pwòp tèt nou. Kòman? N ap mòde pwòp tèt nou? 85 dola ameriken pou moun nan fè tès la. Se tout moun ki genyen l? Li fasil pou ou menm. Paske w gen papa w k ap peze souse nan leta a, se sa k fè w wè l, se sa k fè w wè l pa yon absurdite. Abse a pa nan dèyè w ma chère oubyen mon cher, pa rele peze tande frè m. Pa rele peze tande. Gen de moun k ap mouri la avèk kowona ki pa ka fè tès lan poutèt se 85 dola. Bann san konsyans. Les 85 dollars américains ne sont pas des feuilles de papier. Li fasil pou ou. Men moun k ap dòmi nan lari yo, moun k ap travay nan faktori yo, moun Matisan yo pa ka fè tès kowona. Kot sa n pa konprann nan? Nou pèdi bon sans nou, nou pèdi lisidite nou. Oh, nou kite fanatik pote nou ale konsa? Nou kite fanatik pote nou ale konsa? Nou gade Jovenel Moïse nan je, nou pa di anyen, epi n ap vin pran pòz fanatik li? De kisa n ap vin pran pòz fanatik li a? Nou pa gen bon sans? Je nou pa kale ankò? Oh oh! 85 dola ameriken wi yon tès kowona nan peyi Dayiti wi. Nou kanpe nou pran sa a nan men pouvwa a. Wi m ap lage videyo a pou nou. Nou aksepte yon absurdite konsa? Hein? Se absurd! Joanne Charles, sa k pou ta touye m la? Va où tu veux, meurs où tu dois, kisa k pou ta touye m nan? M pa wè sa k pou ta touye m nan non Léon Charles, Jovenel Moïse, opozisyon, kiyès ki pou ta tiye m nan? M poko wè l. Tiye m nan kisa? Nan kisa tiye a? Valè moun ki mouri san yo pa pale. Valè moun ki mouri san yo pa pale. Bon pito m te yo avan m t ap mouri m t ap di dyab la ko humm nou konn sa k dèyè ko a. Humm avan m mouri fò m ta gad dyab nan nan je. Ah m ap mouri m pa krache nan figi w? E vre an w vin touye m pa ka krache nan figi w? Humm avan m mouri a cheri m ap fè sa m gen pou m fè a. Mouri E vre? Pito se te fasil konsa. Di dyab bonjou l ap manje w pa di l bonjou l ap manje w. Jean Denis Dolly, e pa pale m ta pale non li fè m mal. Li fè m mal. Ann pa antre nan di betiz, nou tande non Jovenel Moïse kè nou plen. Non! Sa pa bon. Li prezidan nou l ap dirije nou, se nou ki pou te kale je nou pou kou sa pa t pase. Se nou ki pou te di non. Se nou menm nan opozisyon pou nou met tèt nou ansanm. Pou nou voye yon moun reprezante opozisyon. Chache moun ki gen lidèchip lan. Mete tèt nou ansanm pou nou jete yon voryen, yon mwens ke ryen, yon espès. Mete tèt nou ansanm pou nou jete l. Men pa vin fè ti bagay enterè mesken nou chak moun nan kwen pa nou, n ap dirije, n ap fè vakam. Li pa sa. Lè nou kanpe n ap di Jovenel lèd, men zo bwa tèt li. Ki mele m zo bwa tèt li te lèd? Zo bwa tèt li te gen dwa kale tankou yon vye zwazo deplimen epi l mete peyi nou sou ray de devlopman. Paul Kagame se yon bèl gason? Eksplike m. Èske l pa kanpe, li mete Rwanda sou sa, li fè Rwanda sa li ye an? Enben ki sa k pase? Se pa sou bèl li lè pou n sispann jan de bagay sa yo nan sosyete an. E pa valè bèl moun, bèl po, valè bèl blak, bèl milat ki genyen k ap fè tenten dan la repiblik. Ki sa yo itil peyi an? Anyen. Se pa bèl, se pa koulè, m se blak, ou se milat, ou se koulè blan, m pa konnen an. Se pa sa yo ki konte nan dirije. On moun ki son lidè fò w wè pèp ou avan, avan w wè tèt ou. Se sa k rele lidè. M pral lage yon ti videyo pou nou, pou nou wè ki sa k lidè. Yon lidè s on moun ki pran yon mato, k ap kraze yon pòt, epi twoup li dèyè l, pèp li dèyè l, l ap kraze pòt lan pou l antre, pou l al jwenn solisyon an. Epi lè l rive kraze pòt la, li kanpe nan pa devan pòt la, li fè pèp li pase. Lè pèp li fin pase kounye an, li menm, li suiv pèp li. Se sa ki yon lidè. Yon lidè, se pa yon moun ki leve lakay li chaje avèk manje, lè l fin manje, l degobye sou pèp la. Se pa sa k yon lidè. Lè w lidè, se ou menm ki pou kanpe pou w ap gade jan pèp ou ap benyen nan manje. Lè pèp ou fin manje, w ap gade jan pèp ou ap manje, vant plen, vant deboutonnen. Epi ou menm, ou pran ti bagay flatez pa w la w ap manje. Se sa ki yon lidè. Se sa li ye. Yon lidè pa ka di m ou panse ke w gen 20 000 dola ameriken ou ka pran yon avyon anbilans pou al nan lòt peyi kòm sanwont pou al lopital nan lòt peyi, epi w kite pèp la li menm ap fè yon tès kowona pou 85 dola. Ou pa lidè, ou pa chèf, ou se yon vòlè, ou se yon espès. Olivier Louis, 33 37 73 37, se sou li pou ekri m. Se sa ki yon lidè. Yon lidè fò kite espas lè w fin fouye yon twou pou jwenn ti gout dlo pou bay pèp la. Se pèp la ki pou foure dwèt li nan twou a pou l met ti gout dlo nan bouch ou. Pandan ke w kanpe w ap gade pèp la k ap bwè dlo a, k ap plonje nan sitèn nan pou pran ti gout dlo pou l bwè. Se yon mirak pou yo, se yon mèvèy pou yo, paske ou koze tout pou fè dlo sòti pou yo bwè. Si se pou sa pou yo mete avi de rechèch dèyè m, mete l, m ap viv avè l. M abitye avè l, avi de rechèch. Nou pa konn konbyen tan m fè avèk yon interdiction de départ. Ane sa fè 1 an wi depi m gon interdiction de départ. Di m konbyen moun ki kwaze m nan lari Pòtoprens? Konbyen moun ki kwaze m nan lari Pòtoprens? M fè 1 an, mwad me sa, 25 me, 21 me k sot pase a fè 1 an avèk yon interdiction de départ. M pa pè nou, m mache, m fè tout. Konbyen moun ki kwaze m nan lari? Si se pou jan de bagay sa yo, jan de pratik sa yo, pou m denonse ke pou yo mete avi de rechèch, soti pou yo tiye m, nou mèt tiye m si nou kapab, e nou p ap kapab. Nou mechan twòp. Kite mechan. Se pou sa nou bezwen moun renmen nou. Kisa nou te fè pou moun renmen nou? Tout moun ap pase sou fatra. Moun ap manje sou fatra. Nou malpwòp. Bann dirijan malpwòp. Bann dirijan manfouben. Bann dirijan sankoutcha. Bann opozisyon malpwòp. Bann opozisyon sankoutcha. Nou tout koupab. Nou tout koupab. Kisa nou fè pou peyi an pa rive kote li ye an? On majistra monte, depi ba mi majistra pouvwa, li pa ka travay. Nan ki peyi nou wè bagay konsa fèt? Se nou menm ki pou pot modèl sa yo. Nou pa santi nou wont? Nou nan konplezans avèk bandi, nou nan konplezans avèk tout moun k ap pase dwòg, k ap pase zam anndan yon peyi. Pou ame jenn gason, jenn fanm, nou nan konplezans avè yo. Nou pa wont? Epi n ap vin pran pòz moun serye n moun de byen. M p ap janm ba nou respè. Nou mèt chèche kou nou konnen pou nou tiye m. Men sa m te gen pou m te di an m kanpe nan figi nou m di l. Nou mèt chèche pou nou tiye m aprè 25 an esklavaj ke nou fè. Nou kenbe polisye ap joure polisye anndan enspeksyon jeneral. Ap trete polisye de fatra nan enspeksyon jeneral. M konnen nou. Aprè 25 an, gon fanm ki kanpe nan tèt on sendika. Li kanpe on sendika ansanm avèk kòlèg li yo. Nou mèt touye m pou sa. De jenerasyon an jenerasyon non Yanick Joseph ap grave dan listwa. N a leve mò m, n a bat mò a pou n al degrave non m nan listwa. Nou konn konbyen polisye k revoke pou sendika anndan lapolis? Nou konn konbyen polisye k nan mawon? Nou konn konbyen polisye k pran egzil pou te gon sendika anndan lapolis la? Nou konn konbyen polisye ki pran prizon pou sendika? Listwa va reteni gwo nèg ki rele gwo nèg Abelson ki te goumen. Gwo fanm ki te rele Gerline Nòdeyis ki te goumen pou sendika. Gon nèg ki te rele Jean Pascal Alexandre, gon nèg ki rele Guerby Geffrard, ki te goumen pou gen sendika anndan lapolis lan. MJ Girl Boss, m salye w pou kouraj ou. Gerline Nòdeyis, Boss Lady, m salye w sè pa m. Anpil lanmou pou ou, ou son fanm tout bon. Ou son fanm ki gen fanm nan fanm ou. Paske ou kontribiye pou SPNH lan te rive kote ke li ye jodi. Nou pa wont. Kot ti peyi ke nou gen la, pou tout deriv sa yo ap fèt. Epi w ap vin anba pòs mwen, ou pèmèt ou, w ap vin anba pòs mwen pou vin jape anba pòs mwen, pou vin pale anpil anba pòs mwen. Se de 85 dola ameriken moun ap pale pou yo fè tès kowona. Se pa de grenn diri, grenn pwa non moun ap pale la. Fò se moun. Fòk ou pa manke kwomozom, fòk ou pa gon kwomozom an plis pou pale de bagay sa yo. Sinon m ta vin la, m ta vin mande nou fè kèt pou mwen. M ta vin di nou fè kèt pou mwen. M p ap travay depi 1 an. M p ap leve lou, m p ap leve lejè. Ensekirite peyi m fè m fèmen biznis mwen. M te ka vin la jodi an la, se pa pwoblèm ke m pa genyen. Se pa nan bezwen ke m pa genyen. Premye bagay ke mwen fè, mwen retire pitit mwen nan lekòl chè ke l te ye. Mwen mete l nan lekòl ke m ka peye. Se pa pwoblèm ke m pa genyen ki fè m pa vin mande grenn diri ak grenn pwa jounen jodi an anba live. Aprann respekte moun ki respekte tèt yo. Se pa nesesite ke m genyen. Se pa nesesite ke m pa genyen alò. Donk jounen jodi an se yon kesyon de 85 dola ameriken pèp la ap soufri anba l pou l fè tès kowona, pandan se tan ke l pa gen kowona nou di l gen kowona, jis pou nou ka pran 85 dola ameriken an. Esterline Horacius, sa k pa fanm sòt pou ou? Sa k pa fanm sòt pou ou? Nèg k ap ba w de gouden nan pouvwa yo ki pa nèg so? Fanm sòt yo gen plis valè genlè, paske fanm sòt yo ap denonse 85 dola ameriken y ap fè moun peye pou fè tès kowona ki pa menm vrè menm. De laboratwa ki pa kanpe sou anyen. Ki jwenn yon pouvwa ki nan konplezans avè yo, ki p ap redi zòrèy yo, ki p ap sanksyone yo, yon peyi kote chwal ap galonnen. Se de sa ke m ap pale. Donk si se yon moun sòt ki pou pale de sa pou ou, nan plas ou kòm moun eklere, ou pa bon moun, ou p ap janm bon moun, ou p ap janm gen respè. Mezanmi Ayisyen, mete tèt nou an plas tande. Li pral fè nwa. M pral ale. M fè kòlè, m santi m gen pwoblèm. Peyi m ap mal viv. Moun Matisan ap kriye. Moun Fontamara pa ka viv. Moun Belè ap rele anmwe. Moun Dèlma, yo nan prizon, yo anprizone. Pa gen lwazi nan peyi a ankò. Pa gen anyen w ka fè. Sa yo detwi m. Politisyen ap fè lajan sou tèt pèp la. Se enterè mesken yo yo wè. Yo pa wè moun. Yo pa annafas ak bèl a sa ki pwòp. Politisyen pase sou fatra pou y al lakay yo. Yo pase sou dlo sal, dlo santi pou y al nan bèl plaj, pou y al mont, yo pase nan bèl oto sou pil fatra pou y al lakay yo. Politisyen sa yo santi grès bourèt. Yo pa gen sant moun. Politisyen vin peyi m vin rive nan peyi kote ke yo santi mò gate. Yo fè nou twòp abi. Yo fè nou twòp mechanste. Nou pa moun. Nou pa konn wè kote moun viv mezanmi. Nou pa konn gad fim, nou pa konn gad televizyon. Anfen, m wont pou nou wi, m wont pou nou. Al fon ti gade kòman peyi fonksyone. Al fon ti gade kòman peyi fonksyone. Tout peyi k ap fonksyone yo, tès kowona gratis. Tout peyi k ap fonksyone byen yo, dlo potab gratis. Ou nan senk lakay ou, nan evye lakay ou jwenn dlo potab. Lè w peye pou dlo a, ou konnen se bon dlo w jwenn. Ou pa peye pou fake dlo. Ou pa peye pou fake kouran. Bann mimi miyaw. Respekte yon pèp, tankou pèp ayisyen an. Afriken gen anpil respè pou nou paske yo konnen zansèt nou yo goumen. Men respekte tèt nou. Mèsi anpil. Se te yon plezi pou m te avè nou. M fè anpil kòlè, menm vwa m anwe. Mèsi anpil. Babay, mwen renmen nou. Mete tèt nou an plas kòm pèp pou nou konn kisa nou vle. Lizay pou nou, pèp ayisyen an.